Epi, si nou pa gen kouraj, nou pa gen, nou prèske mete la nan la. Ble, wouj, menm vle di. Finalman, Madanm, mwen pa daprè son fanmi. Aprè, Yes. Alò, nou ap di bonjou, bonswa, tou depann de ki bò, ki kote w ap gade e tande. E nou salye chak medya ki fè deplasman, medya pale, ekri, tou sa. E m panse jodi a nou la pou yon bi byen detèmine e nou la tou pou yon bòn nouvèl. E apre yon, ann di anviwon 2 a 3 semèn silans ke nou te fè nan fondasyon an, m panse jodi a, e sitou moun ki nan dyaspora yo, ann di 23 avril sa ki pral ba nou 4 an, e tout sa nou reyalize yo, majorite sipò sa yo sòti nan dyaspora yo. Pou rezon sa, mwen ak tout ekip mwen, alò yon pati nan ekip mwen ki la, paske nou konnen nou gen òfelina, fòk gen ekip ki stab ladan l, nou gen lòt aktivite, tout ekip la pa, li pa ka la, men pou kantite ki la yo, talè yo pral fè prezantasyon an. Men m panse li enpòtan jodi a pou nou vin pote bay dyaspora yo yon bòn nouvèl kote sipò yo ba nou yo, apati de kounye a pandan m ap pale a la, y ap jwenn li nan fen dane a pou yo al fil taks. Sa trè enpòtan paske nou grandi, nou pa sèlman rete yon fondasyon nasyonal e kounye a nou pase de nasyonal a entènasyonal kote nou anrejistre fondasyon sa a. E jodi a m panse mo nou pral pale de li a se 501c3 kote e jan m sot di a, moun yo ka fil taks. Sa vle di, jodi a m kwè gen moun ki te yon ti jan pè bay sipò yo a fondasyon paske yo konn toujou di èske nou legal, èske gen yon kote yo ka rejwenn kòb sa bak. Ebyen jodi a, bòn nouvèl la li tonbe. E menm si w te ba nou 10 000 dola, w ba nou 1000 dola, w te fè kèlkeswa donasyon an, e m si e sèten ke gen posibilite nou menm nan ekip sa pou nou ba w yon papye kote w ka al fil taks ou. Sa se youn nan bòn nouvèl yo. E lòt bagay ankò ki enpòtan, nou gen yon website ki sanse prèske oke, ki sou pou finalize la, ki ta dwe oke dans les jours à venir, e nou gen teknisyen nou yo k ap travay sou sa. Bon, yo pa vle m site non yo, ann di se des anonim. E nou gen yon pakèt moun ki ap sipòte nou nan fondasyon sa, ki pa twò kòmsi vle parèt tèt yo. Men li enpòtan, si jodi a n ap pale de fondasyon sa, pou nou pa ta ka remèsye chak moun ki pase deja depi lè nou fèk kòmanse. E lè n te fèk kòmanse, nou pa t kòmanse avèk zèl fondasyon an. Wi, se dè jan ki apresye travay la, ki te fasilite nou ID yo, ki te fasilite nou nimewo yo jodi a, e ki fè fondasyon sa petèt ka pase nan etap sa. Nou pa ka bliye Enòl Goudè lè n t ap fèk kòmanse, nou pa ka bliye Labèl Dini tou, nou pa ka bliye, e nou gen plizyè moun ankò, Chedly Jean Baptiste, nou pa ka bliye Vivi, nou pa ka bliye Madam Bèl Queen, e san m pa oblije fè lòt sitasyon, paske gen yon pakèt moun ki pran defans nou nan silans nou petèt. Nou konnen lè yon jèn gason tankou m ap fè yon travay konsa, gen moun petèt ki ka vle krache sou li, paske yo ka gad kote nou sòti. Men gen yon pakèt moun nou pa site la, pou pa gen jalouzi, ki toujou pran l kòmsi travay sa pou travay pa yo, e se sa l ye, yo goumen pou li, menm lè mwen menm nan dòmi, yo menm y ap goumen. Ebyen sa se youn nan bòn nouvèl yo ankò. Lòt bòn nouvèl ankò nou genyen, n ap oblije bay yo an gwo paske nou konnen jounalis yo an aktivite. Anpil moun te konn gen ti pwoblèm paske nou itilize yon pakèt bann cash app a Zelle prive. Ebyen jodi a, petèt gen moun ki gen dout ki konn pa t menm vle fè Zelle ak cash app paske yo di tèt yo, li al sou yon account prive yon moun. Ebyen jodi a, n ap wè anlè tèks la, avan ke mwen pale, ou ka al fè yon ti gade, w ap wè mwen mete Zelle fondasyon an. Jodi a, Zelle nou gen la, nimewo pou voye sipò, se account pèsonèl fondasyon, ki se yon pèsòn moral. Se pa mwen menm, se pa yon lòt moun, se fondasyon. Sa vle di tout sipò ou voye, w ap wè l make Fondasyon Fredson Zòn Pa Fè Moun, Inc. Sa vle di se yon fondasyon ki legal, e Cash App la tou, se Frè Luckson ZPFM, e n ap wè tout enfòmasyon sa. Byen ke m konnen m pral jwenn kesyon, e ban m pase nan prezantasyon, paske m te oblije gentan ale osi vit, men li pa twò ta, ban m pase nan prezantasyon yo, byen ke mesye m yo timid anpil. Mezanmi yo vrèman timid, yo tou, yo souvan di monchè frè Luckson, ban nou travay an silans, moun pa bezwen konnen nou, menm wè nou, menm pale. Men jodi a, se yon lòt bagay, e m ap pase ansanm avèk frè Kola, e frè Kola fè prezantasyon nou. Deja nou salye chak grenn moun k ap swiv nou, nou salye jounalis yo ki fè gran deplasman pou vin prezante bòn nouvèl sa pa rapò avèk fondasyon k ap pran yon lòt dimansyon. Alò non pa mwen se Kola Stevenson, mwen reprezante yon pati nan fondasyon an, asavwa pati konstriksyon e lòt mouvman tou nan fondasyon an. Alò se yon ti plezi pou m ansanm avèk nou. M kontan pou bòn nouvèl sa a. Dakò. E nou gen ansanm avèk nou kounye a. Epi, nou konnen sou rezo a, se Chrisnel, nou la jodi a, nou kontan wè tout jounalis mwen yo. E m ap salye tout dyaspora m yo tou. E m renmen nou, mèsi pou travay n ap fè, dyaspora m yo toujou ap ede nou. So, m pa gen anpil m ap di, m ap pase nou bèl jounen. Mwen salye tout moun ki ap fè akiye prezans ki pral gade entèvyou sa. Wè ou nou wè nou wè jan l entèlijan. Li tande m te di talè a ak de prezans, kounye a li tou di l ap salye tout moun ki fè ak de prezans. Ou mèt kontinye mèsi. Mwen salye papa Andy Paul e mwen salye E jounalis yo tou ki fè deplasman pou vin fè entèvyou sa avèk nou. Mwen priye Bondye pou Bondye fè fondasyon an rive kote l pa t espere e kote l sòti a n ap moute se pa t la li te ye. Bondye ap fè nou moute pou nou fè sa ki bon toujou. Mwen remèsye dyaspora yo ki toujou la avèk nou pou yo kontinye sipòte. Se sa mwen ka di mèsi. Dakò. Bon, nou konnen Djaman li menm, Djaman li menm pa twò renmen pale fò. M garanti w nan sa l va di la, li ap di li sale manman l. Tande. Alò, an pasan, e jodi a tou, m kwè tout jounalis la ap gen yon bout nan videyo mizik Djaman, tizè a. Nou mèt pataje l, li pa gen okenn copyright sou li, m pa met anyen sou li. E Djaman gen yon bèl mizik ki ap soti, alò, talè n a fè moun yo fè yon ti tande l, mizik la pa gen okenn copyright yon fason ki pou pa ebranle petèt an n di chèn Facebook yo. E ban m kite Djaman fè yon ti pale. M ap salye chak grenn dyaspora, chak grenn jounalis ki la. M ap salye chak grenn moun ki la, chak grenn moun ki sipòte fondasyon an, tankou frè Luckson tou. Frè Luckson ap pran plis timoun nan lari a. Paske m ta renmen pran plis timoun nan lari a. Paske mwen, m pap nan lari a pou toutan. Paske si m pat nan lari a, se gras a frè Luckson ki fè m la jodi a, m ap pase nou ansanm. Wi, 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 wi. Yes. M salye tout moun an jeneral e espesyalman medya an liy yo e dyaspora yo. E non rezo a konnen an se Sonson e bon non an se Leoden Saintus. M ka di m se mesaje epi chofè Fondasyon Frè Luckson Tann Map nou. Mèsi. Yes, alò jan nou sot di talè a, se yon jounen ki chaje. M panse moun yo gentan pran sa ki petèt te ka sipriz. E jodi a Djaman, mezanmi Djaman pase nan yon lòt nivo. Djaman gen yon mizik tou ki ap soti. E videyo a gentan fini deja. Anpil moun te panse se te chans lè timoun yo, lè Djaman te fèk kòmanse. Men m panse jodi a, moun yo ka di sètènman monchè, e sa y ap tande la se gwo koze. E Djaman, ou vle bay moun yo yon bagay live oubyen? Wa, mwen mèt pase mizik la pou ou. M ap pase mizik la pou Djaman. An pasan, si gen kesyon nou ka pran, e pou nou ka kòmanse. Alò, pou nou kontinye. Si gen kesyon. E m pa konn si jounalis yo gen kesyon. Wi, m ap poze kesyon talè. Ok, ok. Ti pèfòmans. Pèfòmans Dyaman. Anben, ban m pase l pou nou. Ban m pase Dyaman pou nou la. E videyo sa vrèman bèl. E m panse tout jounalis yo nèt pral genyen li. E yo ka petèt poste li epi fè plis moun tande l. E w ap lage Dyaman? Men koze papa. Mizik la pa gen copyright sou li. Alò an pasan se chak nèg yo ki gon nouvo mizik lè fini ma e map ba nou tande pa Delson nan tou. Talè, talè banm mete pou Dyaman, ay moun yo pral bezwen tande èske Dyaman rate mo. Hein Dyaman, yo pral byen konn si w rate mo, hein. Epi moun ki nan live yo, nap dim konbyen pwen nou bay Dyaman. Banm gade m wè, banm wè kòmanse pou Dyaman. Dyaman gen bagay nan menl la. Yes. Rete. Bilbo se dyaman, e pa sèl mwen. Bon non m se Mickelson, pa pou dout. M fèt nan fon ak lamizè tè a bout. M soti Bilbo, nan tout ti moso nan bouch mwen te gen pi gwo mo, pi gwo mo. Konn fè yon jounen m bezwen manje m te dwe bay manman m te ka di m 100 nanm, nan lari a m pran manm. Mizè, pafwa m ap pase, sa konn fè mal nan nanm. Men, nan tèt mwen m te toujou gen yon vizyon. Madanm te di m, tout mache m gen vizyon. Mwen te gen timoun, tout sa m fè pou chak mwen ka jwe. Se yon bon maten, mwen foto m ap pataje. Se kouri a bon m pot nan dyaman. M di l deja, rele m prince charmant. Fò li sou Bondye, m fò Bondye fè l gras. Yo di nou bon, nou pa santi n pa gen plas. Dyaman. Fò lari yo tout se dyaman. Chòdmas yo se dyaman. Dyaman, Bilbo yo se dyaman. Se pa sèl mwen. Dyaman. Kafou ayewopò yo se dyaman. Timoun vilaj yo se dyaman. Dyaman, depi w se timoun se dyaman. Dyaman, yo. Lè yo di timoun lari se bèt, se pa sa m wè. Sa k ta di jodi a m ta yon gwo anbasadè. Mwen fè jounen mwen chache dlo m pa ka bwè. Menm ton yon dyaman kache, ke si pa ka wè. Pou la la vre, pa fè moun. Men nou mwen fè sa m pa fè moun. Kouraj. Pa swa, mwen menm jan avè m, mwen ka fè la sa sa twa. A timoun k ap soufri, bezwen yon bouk kretyen. Menm jan avè m, yo bezwen yon bouk kretyen. Ki pou pwòpte yo, pou yo ka brile. Yon bon ti krason pou lavi yo pa brile. Si moun jodi, granmoun demen. Si nou pa ankadre yo, nou pa bon pou demen. Se gaz Bondye k ap fè timoun ye jodi a. Nan se jèn pa modi a. E si gen moun ki te konn swiv Dyaman yo, ann di, e pa si gen moun, m kwè gen, men n ap wè gen anpil amelyorasyon. Dyaman k chante yon mizik pou kont li, san pèsòn, e nou wè Dyaman an pa twò mamòte, sa vle di gen yon travay ki fèt. Wi, matirite a li la. Li kòmanse vini. Ou wè misye kòmanse konprann sa l ap fè a kounye a. Sa vle di se travay nou sa nan fondasyon sa, e lè feblès yo parèt, nou souliye yo, nou travay sou yo, nou pran ann di dè jan nou konnen ki gen konesans, paske mwen menm, wi m ka fò nan fè live, m ka kòmsi gon fason m rive sou moun yo, men gen bagay mwen manke. M panse sa e pa dyaman, epi m ap tou anonse moun yo, yon gwo mizik sitwayen sa chante pou kont li tou. Delson, anvan w al nan pa Delson nan. Yes. Fon ti pale nou de, m kapab di mizik sa, kiyès ki ekri l, konbyen tan Dyaman pran pou nan studio pou l anrejistre l, ba nou ti detay. Bon, an pasan ban mwen tou salye Global Service ki se Dyaman ki reprezante li, ki se anbasadè li. Mizik sa li ekri pa frè Alexis. Se frè Alexis ki konn istwa nèg yo, epi ki ekri li, se pa mwen menm ki ekri li. Li anrejistre nan studio O-Sound, ki bout chanpay, tou pre otèl Oasis lan. Se la li anrejistre. Men se tout sa yo se mizik ki gentan anonse yon lòt albòm. Pa anyen kanpe nan fondasyon sa. Nou sòti yon albòm, nou gentan gen yon albòm ki gentan prè la. Sa vle di, sa timoun nan fò ladan l la, li renmen an, nou tou al avè l. Aprè la, m lanse klè, m lanse klèb foutbòl la, n ap rekòmanse ankò samdi, nou konn jan peyi a te ye, si Dye ve, n ap wè mesye sa yo, yo pa nan foutbòl la. Anpil moun te panse kòmsi tout timoun yo pral chante, non, mesye sa yo ka nan spò, paske spò tout moun ka fè l, men nan foutbòl, ou ka jwe foutbòl, Delson? Non. Delson pa ka jwe foutbòl. Dyaman di l pa nan foutbòl la. Sa vle di, pandan n ap avanse a lòt timoun yo avèk lòt bagay, men mesye sa yo n ap kontinye fè yo fè mizik tou. Nou konprann? E mwen se mizik sa, li titre Sa k ta di sa. Delson, Sa k ta di sa. Yes. Yon ti aplodisman, mesye. Alò, se sa, n ap wè menm Delson tou, misye grandi, misye gen yon sètèn matirite kounya. E paske Labib di sa, ou dwe mache de viktwa an viktwa. Si w te fè 4 yè, jodi ou dwe fè 6. Alò, m panse li enpòtan pou n te la avèk mesye yo, pou n te non sèlman fè anons lan, epi tou prezante moun yo videyo Dyaman k ap sòti dimanch si Dye vle, men jodi a, tizè ap sòti, ki ap anonse l. E Delson tou, videyo sa ap choute nan jou k ap vin la yo. Epi nou gen plizyè lòt timoun tou ki fè lòt mizik, lòt trè bèl mizik. E m panse se sa yo jodi a ki enpòtan pou n te anonse. E youn nan bagay m pa vle moun yo bliye, rezon live sa, se fè yo konnen ke fondasyon li legal Etazini, nou gen 501c3 an kote moun ka sipò bay fondasyon apati de kounye a pandan m ap pale avè w la la. E yo note, nou menm nou ka ba w resi nan fen dane kote ou ka al fil taks avèk sa ou bay yo. Menm jan li ye nan legliz Etazini, menm kòb ou bay nan ofrann, si w vle, ou ka ann di renimere yo, ou ka kòmsi mansyone yo, epi ou al fil taks avè yo. Men se konsa fondasyon an ye jodi a. Epi n ap di moun yo nimewo Zelle sa ou wè mwen pin anba, li pa pou apèl. Li pa nimewo administratif ke moun pap ka jwenn mwen sou li. Nimewo ou wè mwen pin e enfòmasyon yo anba a, li ou pap ka jwenn mwen sou li. Si yon moun bezwen pale avè m kòmsi 42 79 11 35 ke m mete sou Facebook la, li prèske pa rekòmande. Nou gen yon lòt nimewo Etazini ankò, se li menm ki nimewo ou ka jwenn administrasyon fondasyon an. Li menm se 8 45 202 44. Alò, 202 04 44. Alò, ban mwen di l, 845 845 202 04 44, se li menm ki la, moun yo ka wè li, se nimewo sa w ap jwenn fondasyon an sou li, nan apèl, nan WhatsApp. Men nimewo ki pin anba live la, li pa, ou pap ka jwenn pèsòn sou li. M pa vle lè w fin fè yon zèl sou li pou al rele pou al konfime. Ou pa gen pou rele sou nimewo sa pou al konfime. W ap rele sou nimewo sa m ba w kounye a la. E m pral mete l tou sou tèt paj la, se 845 202 04 44. Men nimewo zèl la, m panse nou tout wè li anba a, m pin li deja, se 845 toujou, 222 26 31. Petèt sa yo se bòn nouvèl paske m pa vle moun ede a dout kounya. E deja m di mèsi e pou tout moun ki te konn ede yo paske lè w ede ou pa t konn si w ta pral fil taks sa se lanmou. E m konn di sa, se lanmou ki fè moun ede m. Paske m pa t kòmsi ajou oubyen nan nivo kote si yon moun te mande m yon papye m te ka ba li. Men kounya Bondye fè gras. Nou pral rekontinye motive pou espas ke nou pral achte a paske 23 avril sa se anivèsè nou, nou ta renmen avan 23 rive pou nou gentan gen lòt espas la. Nou kòmanse bay kòb sou lòt espas la. Sa se yon lòt bòn nouvèl. Nou kòmanse bay kòb sou lòt espas ke nou pral achte pou nou mete medam yo. Yon fason ke pou nou pa kite tout kòmsi tout espas fondasyon li yon sèl li nan yon sèl zòn. Nou pral mete yo kòmsi tout moun te swete nou te gen yon espas nan Dèlma, se sou sa nou ap travay kounye a. M panse sa yo, m te bezwen di yo, e m kwè li rive nan zòrèy chak grenn moun ki ap tande la, e m kwè anpil moun tou, paske m t ap gad kèk kòmantè la, anpil moun apresye bòn nouvèl sa yo, yo wè sètènman, se vre mwen sòti nan geto, ou konprann? E se vre mwen sòti petèt nan yon zòn defavorize. Men jodi a ou ka wè yon ti nèg ki gen vizyon. Yes. E fondasyon sa li fonde 23 avril 2020 anndan kowona. 23 avril 2020. E jodi a Bondye fè gras. Nou gen òfelina ki konstwi, nou gen lekòl ki konstwi. E nou gen yon gwo lekòl ankò kote nou ta pral pran 500 timoun gratis nan minotri. Men malerezman, ensekirite, mwen m pa vle di bandi, ban m di ensekirite de preferans, ensekirite a li mete nou deyò, e nou pa gentan fini espas sa. E kounye a n ap reflechi pou nou achte. Paske si m ap evalye kisa nou fè nan katran sa, mezanmi, nou fè bagay kòmsi fondasyon ki gen nenpòt 20 tan. Ou konprann? E kòmsi lè n ap evalye yo. E m pa ka fini live sa tou san m pa remèsye gran frè Mackenson, NBS, paske jodi a si m ka gen fanbase mwen, m ka gen fanbase mwen ki se Fanmi Zòn Pa Fè Moun, men gen yon kote yo sòti. Yo sòti nan NBS, yo bon Samariten, e lè gran frè te prezante m bay piblik la, bon, se vre gen moun ki te ka yon ti jan doute, yon nèg Site Solèy, m sonje gen yon lè m te wè yon kòmantè, gen moun ki di misye vin fè live pou l ka lache zam. Bon, petèt m te pran kòmantè sa a, m te priye sou li, epi m te di Bondye, ou wè santiman m, ou wè kè m. Men jodi a, m panse menm moun sa a, asireman li se youn nan gwo donatè yo. Asireman li se youn nan moun ki ap sipòte nou anpil pou nou rive a nivo sa a. Sa vle di gen bagay moun di w, lè yon moun tire yon wòch sou ou, pa pran wòch la tire l sou li. Sanble l, paske w ap bezwen l pou w fè baz kay ou. Ou konprann? W ap bezwen sa pou w fè baz kay ou. Alò, m pa konnen si gen kesyon, asireman mwen konnen ke n ap gen kesyon, men m panse si gen yon bagay ki echape m, m a di yo aprè. Yes, no, ok. Yeah. Dakò. Yes, pou kounya, e live la la, n ap pran kèk apèl avèk kèk moun ki nan dyaspora pou yo di a ki nivo oubyen kòman yo apresye oubyen èske yo apresye bòn nouvèl sa. Ou ka rele nou kounya pou di kijan sa rive nan zòrèy ou. Ou ka rele tou petèt pou yon felisitasyon, ou ka rele pou yon ankourajman, oubyen tou ou menm ki anba live la. M ta renmen 20 moun al verifye Zelle la. Menm si w lage yon 20 dola sou li. M ta renmen 20 moun al verifye Zelle la. Menm si se yon 20, 30 dola w lage sou li, men menm si se yon 10 dola, menm pin li anba live la, al verifye Zelle la kounya, al gade si tout bagay oke, epi pou nou kapab kontinye avanse. Ou konprann? Mwen menm m te verifye l yè, m te fè yo lage yon bagay sou li, tout bagay te mache. Men m panse nou ka. Poko ale non. Yes. Nou ka verifye pou nou wè si tout bagay mache. M ap pran apèl. An atandan, ou poko ka rele m sou nimewo sa m fenk bay pou administrasyon an. Ou ka kontinye rele m sou 42 79 la 11 35. E kòm se li anpil moun konnen, yo poko twò abitye avèk lòt la. Ou ka rele m pou di Frè Exson, mwen renmen sa m tande a. M apresye l. Pawòl sa yo, yo ap motive nou davantaj pou nou travay pou nou kòmsi konfòm. Paske m pa renmen bagay gaye a. Si ane ki te pase a m te gaye, men ane sa nou ranje pye nou paske nou se yon fondasyon solid, yon fondasyon legal solid. E Bondye pa kont sa, lè w ap ranje pye w pou fè yon bagay byen. Alò nou rate yon apèl, n ap di zanmi ki te eseye rele nou ka rele nou kounya. E nimewo a se 42 79 11 35, li gen WhatsApp sou li. Li sou tèt paj w ap gade live la la. Ou ka rele m sou li epi pou felisite. Nou gen Dyaman la, ou ka vle pale a Dyaman, ou ka vle salye salye Delson tou. Ou konprann? E mwen m poze Delson yon ti kesyon. Delson, moun yo pa wè w pandan kèk jou non frè. Nou la. Hein? Nou la, nou poze. Nou poze? Wi. Èske jodi a ou kontan la pou nou fè yon ti pale a moun yo? Wi. Hein? Wi. Antouka, Delson, e ou gon lòt bèl bèl mizik la moun yo sot tande la ki pral sòti. Mèsi. Wi, wi, ba Delson di mèsi. Felixson, tit mizik Dyaman an. Tit non, Timoun lari yo se dyaman. Timoun lari yo se dyaman. Wi, se wi. Timoun lari yo se dyaman. Sa vle di e pa sèl misye ki dyaman. Tout timoun lari yo, yo se dyaman, ou konprann? Wi, pa, wi. Pa Delson nan se sa k ta di sa. Ou konprann? Yes, se sa ki pa Delson nan. E pa, wi, pa dyaman ap sòti dimanch, men aswè a, Mèsi anpil chak grenn moun ki, mezanmi nèt la pa twò bon men moun yo ap wè. Pou moun ki pat konnen oubyen mwens konn ki Ayiti ye, e nou te legal isit devan leta ayisyen deja men anons ou fè a se pou Etazini. Etazini wi. Nou legal lontan isit. Non sèlman nou legal, nou gen fondasyon ki legal, nou gen òfelina ki legal. Paske se 2 antite diferan. Fondasyon legal, òfelina legal. Nou konn fondasyon li menm, li legal pa ministè enteryè. E òfelina se byennèt sosyal. Sa vle di nou tout 2 antite yo, tou 2 legal nèt. Sa vle di Bondye fè anpil gras e nou vrèman nan yon nivo ki vrèman ap avanse. E nan jou k ap vin la yo, n ap gen website la ki sanse pare, yon ti kal bagay ki manke, kote moun yo ka al parene yon timoun. Sa trè enpòtan. Ou ka, nou pral met foto tout timoun yo nèt, ou ka chwazi ki timoun w ap parene. Paske tande, e, ann di, entènèt la ba nou posiblite sa jodi a. Li ba nou posibilite sa. Rezo a ba nou l. Mwen menm se nèg ki petèt ka soti nan geto, men m se nèg ki eklere. M pa nèg ki pral nan kòmsi ap fonksyone la, mare mare. Fò m pwofite de tout posibilite entènèt la ban mwen. Nou pral gen yon website kote yon moun ka di bon mwen menm m ap bay aksè pou yo tire 20 dola sou kont mwen chak mwa. Yon moun ka di bon mwen m bay aksè, sa vle di m pa menm bezwen nan pale avè w. E w ap jwenn yon resi otomatik. Otomatik w ap jwenn yon resi ki di w ke nou resevwa kòb la. Ou konprann? N ap senplifye lè choz. Malerezman gen de non m pa ka site la. Gen de non m pa ka site la. E talè a m te bliye wi, te site non Maj ki pa avèk nou la. E se youn nan ADM fondasyon pase m kwè ki, alò, e pa pase, Maj toujou ADM. Ou konprann? Distans pa retire li antanke ADM. Men se youn nan moun ke nou pa gen mo pou nou remèsye li. E m kwè kote li a la, li yon ti jan ap bagay paske li ta dwe sou tab sa la tou. E m kwè Mahesh se inik moun ki t ap pale plis aprè m e ki konn istwa fondasyon sa byen. E Mahesh se dènye sa nou itilize la, se enfòmasyon Mahesh, se ID Mahesh. E lè m te rele, m di monchè, nou bloke la, li di monchè, e ann frape. E san m pa ka bliye madam Chedly Jean Baptiste, monchè, m ap mande èske gen 3, 4, 5 bon moun tankou madanm sa. Se moun ki pa bezwen konn si y ap bloke kont li. Se moun ki pa bezwen konn si, kòmsi y ap rele l nan leta. Li panse pou fondasyon li fou. Ou konprann? Moun sa yo, sensèman, mwen menm, m pa gen lajan pou m ba nou. M pa gen lajan. E m pa gen okenn mwayen m ka rekonpanse nou. M santi tout jès pou m ta fè, l ap vrèman piti. Se yon fason ke pou mwen di nou anpil mèsi pou lanmou nou. Anpil mèsi, madam Pelquin, mèsi anpil. Vivi! Vivi, Vivi. E pandan m site non Vivi a, m ap tou remèsye la famille Dubois ki te ban m Vivi. Alò, sa yo se moun ki p ap soti nan istwa fondasyon sa a. Paske m konnen sa sa vle di lè w Etazini, lè w bay ID w nan fondasyon ki ede zòn pa fè moun k ap mache osi laj. Sa vle di se yon fondasyon ki k ap mache laj epi w bay ID pèsonèl ou ladan l. Sa vle di sa l ye a. E malerezman gen de non m pa ka site, yo di m Fredson, yo se de teknisyen k ap travay an silans ki pa la jodi a. E nou gen plizyè pèsòn ki pa sou tab la ansanm avèk nou, men ki travay nan fondasyon sa, ki rann li a nivo sa. Nou pa ka bliye pastè Serge ki pase kòm direktè nan fondasyon an, men ki gen vizyon pa l jodi a, m tou anonse ki ap pouswiv rèv li. Paske m pa ka di yon moun pandan w avè m, si w gen yon rèv tou, ou konprann, ou pa oblije pouswiv li. E se moun ki bay tout li menm nan fondasyon sa, malgre li sou yon chèz, men li envesti tan l, li dòmi nan fondasyon an. Ou konprann, nou pa ka bliye pastè Serge, nou pa ka bliye pastè René Jean Benson tou, ki te pase, an di, kèlke mwa antanke direktè nan fondasyon an. Pastè Benson se yon frè, se yon kolaboratè, e se yon zanmi, ou konprann, se yon konseye tou sa, e ki bay sipò pa l, se moun si m bezwen l a minwi, m ap jwenn li, e m salye fanmi l tou. E m pa ka bliye pastè Forge tou, ki bay yon pakèt bagay jodi a, ki kontribye anpil. M kwè nan moman ke nou te bezwen l, se menm moun ki vin dòmi lakay mwen, ki fè plizyè semèn lakay mwen, an di plizyè semèn, kòm si nan yon semèn ki vin nan prè de twa fwa ki kite fanmi l, paske gen yon pakèt bagay pou n travay pou website la, se lakay la mesye sa te oblije vin dòmi. Sa vle di, jodi a m pa ka bliye sa yo, m pa ka bliye sa yo, m pa ka bliye petèt chak moun, an di Fenelon, sipèvizè Fenelon ki bay tout li menm, san m pa ka bliye tout pwofesè yo, pwofesè timoun yo, sa vle di lekòl yo. Jis kounye a la m kwè m gen yon kòb m dwe bay, m poko ba yo. Sa vle di e pa moun k ap joure, men nou ap travay pou nou omwen reponn prezan pou yo, paske nou konnen yo se dè jèn sèt, men gen nan yo ki gen angajman pèsonèl, ki lekòl, gen nan yo tou ki gen bezwen familyal. Men si se pou te rann tach la pi fasil ki fè nou te pran letan travay pou omwen pou n pa t gen blokaj. M panse kounya li osi laj ke ou ka kontinye sipòte. Men mezanmi se toujou bon. Bon mwen menm m gen lè ap fè yon kòlè yon lè m vin la m site non 2 moun sa yo ki pa vle m site non yo. Se 2 teknisyen ki ede nou legalize, m p ap bay sous la. E si yon moun bezwen prèv petèt si w bezwen al wè kot non fondasyon an ye, ou ka ekri m prive, m ap ba w link la, e nou gen la ansanm avèk nou la. Nou gen 501c3 nou tout bagay nèt. Sa vle di, Bondye fè anpil gras pou fondasyon an, men frè e sè. Sa vle di, bagay la vrèman pase nan yon lòt nivo. E wè sa e si w bezwen, si gen moun ki bezwen wè, m tou gen la. Si w bezwen al gade non fondasyon an ki pami fondasyon.